Majistra, jodi a nou remake gen yon pakèt travay nou wè k ap fèt sou kote litoral la. Prezans ou la akonpanye avèk plizyè antite. Di popilasyon an kisa prezans ou esplike nou. Bon, jodi an nou la nan kad samdi sitwayen, kote nou fè samdi sitwayen chak dènye samdi nan mwa a, men pou mwa desanm nan, n ap fè l chak samdi. Men an menm tan tou, nou vini nan litoral la, se paske, sitou pou mwa desanm nan, fokis nou avèk konsèy la, avèk SNGRS, avèk diferan lòt antite, se netwaye litoral la. E nou konnen mwa desanm, kisa sa vle di nan tout peyi. Mwa desanm se yon mwa ki aktif, se mwa fèt. E menm si se pa t mwa fèt, litoral la li sipoze pwòp. E fokis nou, se pou nou wè kijan nou ka mete men, fè yon gwo konbit pou netwaye litoral la, epi lè n fin netwaye l, mete brigadye ladan l. Aprè netwayaj sa a, gen yon desizyon ki pral pran anvè moun k ap jete fatra bò litoral la oubyen èske gen yon konsèy sekirite oubyen brigad ki pral mete pou pèmèt ke moun yo k ap vin jete fatra a te kapab gen yon mezi k pran anvè yo? Se sa m sot di, paske nan litoral la, jan nou wè l ye la, gen anpil moun se la yo vin jete pou yo, ki fè w wè li nan eta sa. Donk, depi nou fin netwaye, premye sa n ap fè, se mete brigad, mete sekirite, e n ap vrèman strik sou sa, pou depi yo wè yon moun vin jete sou litoral la devan lanmè a pou yo fè arete l. Klè. Majistra, èske w ap gentan fini pou fèt la? Èske n ap gentan fin fè netwayaj la? M panse nou sipoze gentan fini paske n ap mete tout fòs nou. N ap mete tout fòs nou ladan l e n ap chèche lòt èd, lòt enstitisyon, lòt fim, dekwa pou nou fè yon sèl konsantrasyon pou nou bay litoral la pwòp nan kèlke semèn. Ok, e majistra, m panse ke aprè netwayaj la, etan done ke ou di konsa w ap, n ap mete brigad ki kapab siveye litoral la, e aprè netwayaj la, èske kòmsi ap gen yon enstans ki la pou kapab bay moun yo yon kote pou yo kapab jete fatra? Paske majorite moun se nan la se la yo jete fatra. M pral kite reprezantan SNGRS la fon ti reponn tou, men menm jan nou te di an, nou rekòmanse mete benn yo nan lari. E benn yo, lè nou plase yo, li enpòtan pou moun yo konnen, yo menm, avèk bourèt, avèk ti moto yo, k ap ranmase fatra yo, se pou y al jete yo nan benn yo. Nan semèn sa la, nou gen yon douzèn benn ki pral nan lari, e n ap asire tou ke nou mete benn nan espas sa yo pou lè nou fin netwaye, nou pral mete l pou l retire bote espas la, men n ap mete yo nan seri de pwen kle pou moun yo konnen se la pou yo vin jete. Ok, men pou sa, ap gon kanpay sansibilizasyon k ap fèt pou tout sitwayen k ap viv nan vil la kapab konnen egzakteman non sèlman pou yo pa jete fatra la, men ap konnen tou gen espas ki pèmèt pou sa. Se sa, e se yonn nan rezon ki fè nou fè samdi sitwayen an, paske nou vle entegre sitwayen yo, paske travay sa k ap fèt lan, li pa travay SNGRS sèlman, li pa travay lameri, li pa travay TVTC, si sitwayen yo pa mete men, pa mete men, y ap toujou kontinye fè dezòd la, kounye a pral vin antre nan yon gè ant sitwayen avèk Leta, e nou pa vle sa, paske travay pou ki fèt lan, pwòpte pou ki kenbe an, non sèlman l ap nan avantaj tout sitwayen, donk se yo menm pou ki mete men tou, paske gon travay sansibilizasyon ki pou fèt. E se sa k fè tou mwen menm, m remèsye anpil nan medya k ap fè travay pozitif yo, non sèlman k ap montre bèl imaj e k ap fè travay sansibilizasyon an tou k ap ede nou avèk sa. Ok, majistra, aprè litoral la, ki kote nou prale menm? Bon, tankou jan m te eksplike nan yon entèvyou, jan n ap fè l lan, n ap gen diferan fim sou diferan seksyon. Sa vle di gen anpil travay ke n ap fè an menm tan. Pandan sou litoral lan, ap gen moun k ap sou lòt bò litoral lan, ap gen moun ki nan santrevil lan, e ap gen moun ki nan zòn Okap. Paske depi w ap fè l, ou fè yon jou bò isit lan, apre sa pou w ale, rezilta pou w jwenn nan, ou p ap jwenn li menm kote a. Sa vle di ke se wè kijan nou ka aktive diferan enstitisyon, diferan fim pou tout moun ap travay an menm tan. Ok, men nou sot fin pase anndan TVTC a, e nou konnen majorite materyèl e Leta ki la pou kapab pwòpte vil lan, se la yo twouve yo, men nou prèske pa jwenn, nou kapab di menm dlo pa jwenn pwoblèm anndan, paske tout machin yo prèske gen pwoblèm. E se. M panse w ka fon ti pale sou kesyon materyèl yo. Ok, m panse ke sa li menm l ap enpòtan. Wi, li enpòtan. An matyè de materyèl, an matyè de materyèl, E ban m salye, ban m kòmanse pa salye laprès televize, nou tout avèk mwen la a, n ap gade mwen. E mwen menm se Lionel Emmanuel Audac. Mwen responsab anviwònman an. E dotan pli ke je suis avant tout Capois. Egal, mwen tyen aske vil Okap la pwòp, men pwòp mwayennan ke yo ban m materyèl yo, Evidaman, mwen genyen lameri di Kap-Ayisyen kounye a la a ki dispoze kolabore avèk mwen. Kote m pa kapab, yo ede m nan fason pa yo, e yo menm ankò y ap chèche plis èd pou vin avè l pou nou kapab mentni non sèlman le littoral, men lavil antyè e sè zanviwon pou nou kenbe l pwòp. Paske lapwòpte a, mwen menm mwen pa vle pou li okazyonèl. Mwen vle pou Okap pwòp an pèmanans. Mwen te pale avèk ansanm ki fè jesyon lameri a, madam Bell la avèk mwen, e m te pale avèk de lòt moun yo, yo dakò avèk mwen an se sans. Ebyen, apati de kounye a la a, nouvèl jesyon sa ki nan tèt vil la, n ap eseye jwenn maksimòm sa nou ka jwenn pou nou mete o sèvis de la vil du Cap. E sa m ap fè, mwen menm, m trè an feblès. Lameri an feblès tou, men sepandan n ap eseye jan nou kapab. Lè travo piblik ki ta dwe pou vin avèk nou de a, sa fè, sa t ap fè yon sòt de triyumvira ki met ansanm pou nou netwaye, li menm l an feblès tou. Chofè li an feblès, chofè li ap fè grèv, yon pakèt radòt. Epi, yo pa gen mwayen ditou ke santral la voye ba yo. Gon pakèt vye ti pàn ki ta dwe leve, gad kamyon yo trè bèl, epi yo kanpe la yo pap fè anyen. Men èske se pa gen yon ekip ki la ki pou kapab retire, pou pèmèt pati yon pwojè, N ap etidye, nou menm, mwen menm avèk lameri, m ap envite travo piblik vin ladan l tou. N ap etidye tout posibilite ki genyen pou nou kapab kenbe vil la pwòp. Litoral la an patikilye. Lameri trè enterese kòm timoun isi tou. Alò, eskize m le mo timoun. Se la l grandi. Se la l grandi. Nou tout moun konnen papa l. Se mesye Angelo ki papa l. Madanm li, ansyèn senatè. Egal nou tout la, n ap met ansanm pou nou kapab netwaye vil la. Men, se la volonte k ap prime. La volonte. Nou genyen yon popilasyon ki entelijans yo trè, kosyan dentelijans yo trè ba. Nou gen dwa fin netwaye jodi a la epi pita yo vle yo vle, yo vin revide fatra ankò. Se sa k fè, mwen menm avèk lameri, nou pral kowòdone nou pou nou mete yon brigad. Nou gen kèlke brigadye deja ki deja egziste, k ap, lameri ap fè fòmasyon pou de brigadye kounye a la pou nou mete k ap anpeche moun vide fatra sou litoral la. Kòm madam Bell sot di, li di ke nou pral mete de poubèl, de gwo kontenè, de benn, sa nou rele benn, pou nou mete pou moun nan li menm, e l ap egzijib ke moun ki vin jete fatra jete l nan benn nan. Kounye a la, kamyon k ap leve l ap tou pran l al jete l kote pou jete l la. Se konsa n ap eseye fè sa, epi n ap eseye mentni vil la nan eta de salubrite nòmal li, se non sèlman pou la fen de lane, men pou le futur. Egal se konsa nou jije li, madam nan li menm, li trè konpreyansib, l ap jije l, l akonpanye de manman l a plizyè repriz, mwen wè l an manman l, manman gen plis eksperyans toujou, paske manman pi gran. Epi, manman akonpanye l, papa l konn pale avèk mwen tou. Mwen konnen moun sa yo, se son des ansyen moun k ap rann peyi a sèvis lontan. Li menm men yo mete l o sèvis peyi a tou. Mwen menm m ap kolabore avèk li pou nou wè kisa nou ka fè an matyè de salubrite. Se sa k fè m ap pral envite lè travo piblik pou yo kapab vin jwenn mwen tou. M ap reyini avèk yo, lè mè, lè travo piblik, avèk mwen menm responsab SNGAS. Mwen gen yon direktris avèk mwen tou, direktris la ap la tou, epi pou nou kapab konnen kisa n ap fè avèk vil la. Paske eta l ye la a pa bon. Antanke premye sitwayèn vil la, sitou site Kapwaz la, kòman patenarya a ye pou fen ane a antre nou menm avèk lapolis pou sekirite popilasyon an? Patenarya a vrèman pozitif, vrèman solid e avèk diferan enstitisyon. Menm jan nou wè SNGRS la, nou vrèman an bòn kolaborasyon avèk TPTC malgre fèb mwayen ke yo genyen. Nou vrèman an bòn kolaborasyon avèk lapolis e n ap pwofite voye yon gwo kout chapo pou yo pou bèl travay ke y ap fè paske nou tout konnen jan enstitisyon sa yo fèb e yo menm yo mete tout fòs yo deyò pou yo fè sa yo kapab avèk mwayen ke yo genyen. E nou genyen konsèy sekirite an minisipal lan ke nou remete sou pye avèk tout enstitisyon ki konsène yo nan kesyon sekirite pou nou asire ke non sèlman pou fen dane a n ap gen yon sekirite solid e ni pou mwa yo k ap vini an tou. E se sa k fè nou toujou pale de kesyon konbit la. Li pa fè sans san tout enstitisyon sa yo. E menm jan an tou, ni Leta santral, yo fè pati pa yo tou pou yo voye sipò. pou meri an pou nou kapab fè travay nou gen pou nou fè pou fen dane a. Donk tout enstitisyon sa yo, malgre fèb mwayen ke yo genyen, tout moun ap mete men nan pat la, ap mete men ansanm pou nou fè travay ke nou gen pou nou fè. Yon dènye mo pou popilasyon an, se kisa l t ap ye, yon mesaj? Dènye mo a se, ni mwen menm, ni SNGRS, ni TPTC, tout moun, nou pa ka fè travay sa pou kò nou. N ap envite popilasyon an, youn sansibilize lòt, youn mete men nan pat la. Depi nou wè yon moun ap jete fatra nan lari, se nou menm ki premye brigadye yo. Pa kite moun vin jete fatra devan pòt lakay nou, epi aprè sa pou nou rele yon lòt moun oubyen pou nou di se lameri pou ki vin leve l. Pa eseye mwen sitiran avèk moun k ap jete fatra nan zòn nou. Paske yonn nan bagay ki pi enpòtan, nou menm, n ap fè tout efò ke nou kapab pou nou fè travay pa nou an. Men popilasyon an, li enpòtan pou nou mete men nan konbit lan, pou nou mete men nan pat la, pou nou tout ansanm ka rann vil la bèl jan l ta sipoze ye a. Mèsi. La se bare m t ap bare espas la. Ebyen la, lòt fwa pou nou fè machin sa ka vin mesye. Vin kanpe, vin kanpe la men.